wè nan rèv mwen an, gen eleksyon k ap fèt, Michel Martelly kandida a la prezidans, epi m wè m leve, m benyen, m met rad sou mwen, epi m pran liy, epi lè m rive m wè m fè kwa sou Michel Martelly pou mwen, kòmsi yon rèv konsa m ap kouri leve. Paske m konn sa yo rele peyi. Sepandan, gon gwoup de moun ki deside se misye pou yo vote. Gon lòt gwoup ki chita lakay yo, gon lòt gwoup ki te chwazi Mirlande Manigat. Misye vin prezidan pandan 5 an. Lè misye vin prezidan pandan 5 an an, 7 fevriye 2015, non, 2016, misye remèt pouvwa a bay palman an. Palman an chwazi Jocelerme Privert. Èske se vre pandan 5 an Michel Martelly an te gen anpil koripsyon, te gen anpil gabji, te gen anpil ka, d'autres cas ki te rive e ki te kapab atire atansyon lajistis sou nesesite pou ke yo kestyone pouvwa Tèt Kale a? Bon, pouvwa Tèt Kale ki vin pa yon pouvwa kounye a, ou ka pale de rejim, paske la nèg la se yon dezyèm manda. Pandan grenn ane Jocelerme Privert fè a, gen de moun ki te anfas Michel Martelly ki byen, ki vin nan bèchon jwaye, afin petèt pa nan bon bò a. E lè yo nan bon bò a, y ap fè silans. E de fèt, gon bann nèg ki te konn kritike pouvwa Michel Martelly a, pandan pasaj pouvwa tranzisyon an, yo fè silans paske yo tout ap byen mennen. Èske pouvwa de tranzisyon an, li te vini pou l te kapab korije erè oubyen pou l te kapab ramne a lòd yon ansanm de deriv e de dezòd ou de ka de koripsyon ki te genyen sou pouvwa Tèt Kale a? Non, se pa sa yo te vin regle. Misyon yo se te fè eleksyon, men pandan y ap fè eleksyon an, yo pi fò ladan yo tou pwofite jere tèt yo. Èske Michel Martelly se yon nèg ki pa konn Ayiti? Michel Martelly konn Ayiti. E l pran san l, li pran tan l pou l chache konnen chak grenn moun anndan peyi a ki anfas li. Michel Martelly genyen de eleman denfòmasyon e dayè, misye genyen de moun anndan bwat leta a ke l mete e ke moun sa yo ba l de rapò prèske chak tan oubyen chak jou, si w vle, de tanzantan, sou fonksyonman de moun ki nan sosyete a. Lè w gen yon chèk anndan leta, oubyen lè w gen de kontra anndan leta, y ap konnen w gen de kontra anndan leta. Lè w gen de afè w ap mennen leta, leta ap ba w mwayen, y ap konnen kanmenm. Apa m toujou di, mwen travay nan leta, petèt chak moun ap di, men kot misye ap travay, li pa janm di ki bò. Ou ka chache konnen. Men m pa janm pa di ke m p ap travay nan leta. Men, sa ka rive gen de moun ki pa travay. Sa ka rive gen de moun ki bay de moun yo. Kounye a, pandan 1 an tranzisyon an fèt la, ekip Tèt Kale a pa janm ebranle. Poukisa? Se paske menm de moun ki t ap kritike Michel Martelly oubyen pouvwa Laurent Lamothe, koripsyon, koripsyon, otomatikman yo jwenn de plas anndan pouvwa a, yo bliye tout bagay yo te konn di nan radyo yo. Pa janm gen ankèt ki mennen vre sou depans ki te fèt. Dayè se palman an, Youri Latortue, ki nan objektif pou l prepare 2022, l ap evakye de moun sou teren an, li moute komisyon anti-koripsyon an, ki jodi a, malgre tou, rapò sa a rete nan tiwa. E men ki sa k vin pase? Pandan ekip tranzisyon la Tèt Kale pa o pouvwa a, gen de nèg ki tou pwofite ap fè bras. Enben, lè nèg ap fè bras a goch, bras a dwat, èske w panse Michel Martelly pa okouran? Wi, Michel Martelly gen de eleman denfòmasyon. E sa k di an, malgre w nan pouvwa a, ou pa menm ebranle l. Dayè, youn nan bagay ki fè m, ki plis choke m, paske m pa t gad kanaval nan televizyon, se yè, lè bagay la kòmanse pale anpil, m ale sou YouTube epi gade de twa imaj, m ap gade Roro Nelson. Roro Nelson ap monte Boston, mwen jwenn yon kout fil de imigrasyon ki di m, men yo kenbe Roro Nelson la a, monchè, misye nan sitiyasyon difisil, misye te gen yon manda dèyè l, yo genlè ap tou pwosede a arestasyon Roro Nelson. Kounye a, lè moun nan ban m enfòmasyon an, li te 11 è. Li di m, men Henry, m pa kwè w ap gentan vini non, paske manda a nan wout l ap rive. M di, monchè, mwen Kafou, ban m mete sirèn, m ap fè yon jan pou m rive kanmenm. Mwen Kafou, m Kot Plaj. Mwen kite Kot Plaj, mwen rive ayewopò a. Lè m rive ayewopò a, yo di m, oke, ret la, paske manda a pral vini, misye anndan. Mwen fè midi, inè, dezè, manda pa janm vini. Danton Léger pa janm voye manda a. Misye anndan wi. Lapolis pral sèlman met men sou misye a manda a. Depi yo jwenn manda a ap tou arete misye. Manda a pa janm vini. Manda a vin vini jis a 3 zè. Nan manda a, imajine w, li te, m kwè se te nan mwa de desanm, wi. Desanm oubyen novanm, je ne me rappelle pas. Ak bagay la fèt le 12, manda a date le 24. Lapolis di men non, men fon erè. E pa, se pa erè yo fè vre. Mwen sot Kafou mwen menm, moun nan di m, a ou pap gentan vini non paske manda a nan wout. Mwen kite Kafou, mwen rive a midi, mwen fè inè, dezè, manda pa janm vini. Pakè te sou blòf nan dosye Ronelson. Pakè te sou blòf nan Ronelson. Jodi a, menm chèf pakè sa a ki se bon zanmi un journaliste bien connu, Jean Monard Metellus, menm pakè ki te sou blòf nan dosye Ronelson an, ebyen se menm Ronelson sa a ki jodi a sou tèt on cha k ap joure Jean Monard Metellus. Nèg pral met manda Interpol dèyè Roro Nelson. Ban m di nou ti bagay, gon blòf pou n pa bay tèt nou. Peyi a gen yon bann moun ki panse ke yo ka blofe de moun, blòf la pa egziste. Sa m pral di w la, men verite li aswè a, pran yo. Ou wè chak grenn Ayisyen k ap fonksyone la a, chak grenn Ayisyen k ap fonksyone yo se yon swit Miki nan nivo pa yo. Genyen ki kache swit Miki an, genyen ki ouvè swit Miki an. Sa k ta di jodi a, yo ta site non Anthony Dumont nan on koze timoun onzan. Gon bann lòt ka konsa tou. Kit se direktè k ap itilize de moun. Kòmsi chak moun gon betiz oubyen gon mas betiz anndan l. Chak moun gon mas blòf anndan yo. Pandan 5 an ou fè w ap kritike Michel Martelly, pandan 1 an gon ekip nèg tou k fè bè yo. Jodi a, pèsonn moun, e sa k fè, petèt mwen, grenn avantaj la se ke je suis un livre ouvert. Tou louvri. Feyte l otan de fwa ke w kapab. Gen de bagay sa m pral di nou la a, n ap resi konn reyalite peyi sa vre. Chak grenn moun anndan sosyete an ap chache jwenn avantaj yo. Peyi an pa gen enmi vre. Se kibò pou m mye pozisyone m pou m fè lajan pa m nan. Tout moun dèyè lajan nèt. E menm moun ou wè ki nan katye popilè k ap soufri petèt y ap pale nan non yo an, se paske yo poko nan yon pozisyon pou jwenn lajan an ki fè yo pa jwenn lajan. Nou se yon peyi ki fouti e m di l plizyè fwa deja. Ann pran pa egzanp Gabriel Fortuné. Gabriel Fortuné te depite, li te bloke Sweet Micky ki t ap vin di betiz. Jodi a, èske Gabriel Fortuné gen enterè? Non. Lè Gabriel te bloke an, se te le Gabriel Fortuné fougueux, le jeune Gabriel qui croyait quelque part fòk gen otorite k pou ramne à l'ordre, men jodi a, menm Gabriel sa vin estime se yon peyi lòbèy, li tèlman wè de bagay devan l, sa fè kounye a l antre anndan sistèm nan. Kounye a li di, Micky, peyi w se pou ou, kale dada w jan w vle, fini kanaval ou 2 zè, 3 zè, kèlkeswa lè a. Cependant, le problème c'est pas Martelly. D'ailleurs, il l'avait dit. M te konn di betiz konsa, se paske pa t gen otorite. E jodi a, misye pwouve ke kesyon otorite anndan peyi sa, l fini avèk li. Poukisa? Misye etabli yon sistèm anndan peyi a, kote li demantle tout sa yo rele estrikti politik sa yo pa egziste ankò. Misye demantle yo pak an pak. Misye demantle sa yo pak an pak. E pandan peryòd li a, li etabli yon sistèm de negosyasyon, ban m a ba w, bay lajan agoch adwat, e montre moun tou men ki jan yon nèg chèf. Li fin prezidan pa egzanp, sitiyasyon ekonomik difisil, l ap pèdi kay agoch adwat, li fin prezidan epi l montre w ke li konstwi yon kokennchenn vila. Li di men ki jan moun chèf. Non sèlman l fin fè tout sa yo pandan 5 an, li etabli pwòp pouvwa l kounye a, Jovenel Moïse, e ke l di w li menm kanaval pa l la ap fini a 2 zè. Li menm montre Jovenel, monchè, tu n'es rien, absolument rien, je suis encore le président. Jodi a, si gen de moun ki pa gen kapasite pou konprann, dans cette salopriture, dans cette, kèt, ekspresyon fò, non, m pa ka rale sa. Dan sa nou ye la a jodi a la, si w panse kòmsi se nan fè polemik a Michel Martelly ou pral rive ladan l, ou fouti. Paske qu'est-ce qu'il est en train de faire, le fameux Martelly? Il est en train de préparer sa campagne. Ou wè jan misye pral la a, 2022, oubyen nan eleksyon 2021 yo, misye pral fè yon radmare ankò. Paske moun ki devan an, k ap danse a Sweet Micky, l al jele avèk yo, moun sa yo se nan sa yo kwè yo menm. E misye lanse mesaj la. Lè misye lage ti mizik sa, sa k pa konn Micky, men Micky. Epi lè moun yo reponn, misye di, mwen reponn oubyen lòt moun yo? Moun yo di, se jounalis yo n reponn. Misye ap fè disip. Et d'ailleurs, il est si clair. Tout moun ki te sou cha yo, pa gen youn non ki te met men, tout t ap danse, tout t ap pran plezi yo, tout t ap enjoy tou. Sa vle di ke le carnaval, kanavalyè, kanavalyè yo, ann imajine, ann imajine senpleman ke yo te 200 000, 300 000, 400 000, y aksepte kanaval la, y aksepte sa k ap di yo, yo kuit ladan l. Gen de medya ki te la, k viv li, ki enjoy ladan l, ki fete ladan l. Tout moun sa yo se de potansyèl votan yo ye pou Michel Martelly. Dayè, depi kèlke tan nan peyi sa a, lekòl edikasyon pa vle di anyen, il est si vrai. Non sèlman chak zòn fè kanaval pa yo, yo pran 3 jou kanaval la, plis mèkredi lèsant. Èske w konn jodi a gen anpil lekòl ki fèmen pòt yo? Èske w konn demen, bon, se jedi yo fèmen, pa vandredi a pou wè. Èske w konn bann lekòl, m sot nan lari a m pa wè elèv prèske. Lekòl, ledikasyon, bagay sa yo pa vle di anyen nan peyi a. Kijan lekòl pral vle di yon bagay lè w gen yon nèg ki senatè de la Repiblik pa two santral, ki se sekretè le Sénat de la République, li gen yon fèy nan men l li pa ka li l. Honorable sénateur. Lekòl pa vle, se tout, mwen m pa vle ke nou wè kesyon Michel Martelly an la, se yon sosyete ki an degringolad. Malerezman, se nan sa pou jodi a. On nonm ou gen pitit, on nonm ou gen fanmi. Se sa k di. Pandan n ap fete, n ap enjoy, n ap pran plezi nou. Pandan n ap enjoy, n ap pran plezi nou. Vwazen sou kote a li menm, La Repiblik Dominikèn, m kwè yo sot fete 173èm endepandans yo. Se sa yo sot fè yo menm. Sa vle di pandan nou menm n ap trip lan, yo menm y ap fè lòt bagay. Sa vle di ke jodi a, mwen m konsyan ke a yon nivo oubyen yon lòt, nou kontribiye pou ke peyi a konsa. Paske m si ke gen de bagay pou nou te fè, nou pa rive fè. Men nou pa nan moman pou n ap, jodi a, m ap envite chak moun, se pa Martelly pou wè. Wè dola a ki 70 goud la. Se gad tèt ou chak jou. Di, kisa m pral fè jodi a pou m fonksyone? Paske Michel Martelly l konfòtab nan sa l ap fè yo. E se nan sa l ap fè yo jisteman ki te fè de li prezidan. E se menm estrateji an l ap itilize pou ke li rive genyen eleksyon yo an 2022. Dayè, Jovenel Moïse, pou anpil moun k ap di Jovenel te dwe montre ke misye pa, se li ki prezidan, e pa vre. Dayè, e sa k fè jisteman misye fè lòt bò a, li fè Okay. Se sa k fè. Se Okay menm. Nèg yo fè kanaval la. Paske Pòtoprens, li pa t ap gen tout maj de manèv sa a. Li fè l nan baz li. Kote l gen majistra Gabriel Fortuné. Kote l genyen Hervé Fourcand. Li gen Jean Marie Salomon. Li gen Gabriel Fortuné. Li gen tout apareyaj li. Sa vle di misye alèz, misye konfòtab. Men, si w okipe misye, m p ap ba w manti w echwe. Jodi a, la sèl chans sosyete an genyen, se fè blakawout. Dayè, si te gen moun ki pa t vle kanaval la, gon bagay yo te ka sèlman fè. Moun ki te sou stann yo oubyen de stann, yo t ap fè yon sèl bagay. Yo t ap annik etenn limyè sou stann yo epi kite misye pase, an siy de pwotestasyon. Men pa gen bagay sa yo. E dayè, e gon gwo bagay ke m wè nan kanaval la. M wè sponsò k ap sipòte Michel Martelly yo. On medya k pa dakò a sa Michel Martelly fè a, se kanmenm bloke sponsò sa. Moun yo pral di kèt li di m pa ka fè sa. Ok. Nèg la gen dwa di l di m pa ka fè sa. Paske m pa ka bloke sponsò a. Bay sponsò a fè travay pa l. Se nan kontèks sa m ap di nou jisteman ke Michel Martelly konn moun yo anndan peyi a. Si w vle gen rezon w devan kras, ou oblije benyen chak jou. Mwen men sa sèlman m ka di nou. Epi, se. Se malere ke près la p ap ka poze vre pwoblèm sosyete ap travèse. Paske, kèlke pa, pou yon emisyon gen anpil ekout, fò gen de sansasyon ki fèt ladan l. Vre sijè, nou pa janm trete yo nan radyo. Jodi a, ou wè jan m pale de kesyon lopital, yon peyi ki pa gen lopital ladan l. Ou wè yo poze pwoblèm edikasyon? Non, pa gen bagay sa k ap poze monchè. E dayè, gen de sijè depi w pran, oditè a di a m p ap tande misye, paske dèyè zen l ye li menm. Ou wè sa m di w la? Oditè p ap tande w. Kounye a, kòm nèg la bezwen emisyon l gen ekout, li rantre nan lojik zen an. Sa k fè anpil fwa mwen menm mwen pran plezi pou m tande Marvel. Paske pa tout fwa misye rete nan petèt tout sijè wè moun ap chache yo. Konn gen menm oditè k repwoche misye, ki di misye a ki sijè w pran la, gen de lòt bagay k ap mennen eksetera, ou konprann. Mwen se tris. Lè m ap gade lajan k ap gaspiye nan kesyon kanaval. Kanaval Pòtoprens lan yon fyasko. M ap gade de stang ki pa menm pentire. Okay tou. Bon yo di m menm twazyèm jou a nèg ap ekri sou stang. Hein? Ap make stang. Bon ban m ban nou yon egzanp. Tout planch tòl sa yo pa egzanp, bwa 2 pa 4, lat, e fil elektrik, tout kalite materyèl sa yo, sa yo fè avè yo? Ou te ka di bon n ap sere yo pou ane pwochèn. Nou pa ta bezwen tout tan ap depanse milyon, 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 non. Enben, lepèp anvayi yo oubyen de lòt nèg. Bon, nèg konn anpeche lepèp anvayi yo piske yo met lapolis. Finalman, nèg pral resikle yo, pral revann yo. Men pa bagay ki pral antre nan patrimwàn Leta oubyen meri, non. Pandan n ap fè tout bagay sa yo, Repiblik Dominikèn ap avanse. 27 fevriye a, li sot make 173 èm anivèsè endepandans Repiblik Dominikèn. Nan okazyon sa, Prezidan Danilo Medina, jan konstitisyon egzije l la, li rann nasyon an kont e l fè sa devan Kongrè a. Misye di sou jesyon ane pase, li te genyen plizyè pèspektiv pou 2016 la. Konsa, 2016 la, pandan ke mond lan ap montre plizyè peyi kòm egzanp ki chwazi tansyon, konfwontasyon, defans enterè patikilye yo, Dominiken yo menm yo chwazi pou yo rete ansanm, pou yo travay ansanm, pou yo etale solidarite yo e pou yo fè l ansanm nan vi sosyal ke yo chak ap mennen. Prezidan an k ap pale konsa. E misye enimere kèk pwogrè, ladan yo 10 konsa ke peyi a fè. Misye di, ekonomi dominikèn nan, li konnen yon kwasans de 6,6 pousan. Se pi gwo kwasans ekonomik nan Amerik Latin nan. Gen anpil enstitisyon entènasyonal tankou FMI avèk BID ki felisite yo e ki di yo kenbe la, kontinye nan wout y ap kontinye a pou ane 2017 la. 2, an 2016, peyi an atenn 6 milyon touris. 6 milyon. Oke? E gen 400 mil anplis de sa k te vini pou lane 2015 lan. Tourism nan se on prensipal sous deviz pou Repiblik Dominikèn. L ap ogmante de jou an jou. E li ogmante prè de 10 pousan pandan lane 2016 la. Pou yo atenn chif 6 milyon 721 pwen 5 milyon de touris. Pèspektiv sektè sa a pou 2017 lan, l ap kontinye grandi. 6000 nouvèl chanm otèl pral inogire. Sa ki ka kreye oubyen k ap kreye 10 000 nouvo anplwa. Twazyèmman, an 2016, ekspòtasyon li ogmante de 3,5 pousan. An fèt, 12 kilomèt pou 9 milyon. Kot lajan sa a? Kot wout ki fèt la? E Kafou Kans Kanperen, li janm fini? Ki gon janm gon bagay ki di, kot materyèl CNE yo? Chak nèg pran yo mete yo lakay yo, pa gen pwoblèm mesye, e pa nan sa n pi fò. Pou redwi o minimòm lè konse kokin. 10, an matyè denèji, le centre de Punta Catalina l ap fonksyone la a. Ok? L ap fonksyone la a. An enèji. Gon sant yo genyen Punta Catalina. Li pral jenere 5,5 milyon megawat è. Sa ki egal a apeprè on tyè pwojeksyon 2018 lan, ki se demand anyèl nan peyi a. Nèg yo genyen on sant Punta Catalina, 5,5 milyon megawat. Kiyès, sa n gen kòm modèl nou menm? Betiz, brase ren, kanaval, pran plezi, fimen bòz, fimen krak, vyole timoun, fè bras nan palman pou n jwenn pouvwa, pou n ka reyeli, fè lajan agoch adwat, fè bras, fè vye pwogram bidon asenisman pou nèg gen lajan nan peyi a, men kijan l fèt. Men Repiblik Dominikèn. Men kijan peyi fonksyone. Men kijan peyi fonksyone. Nou rete kounye a nan goumen chache vote moun, men tèl moun m ap vote, sou ki baz ou pa konnen. Men gon lè n ap chache m nan mikwo a, onètman m p ap jwenn mwen. Paske m santi kèlke pa dèfwa e m ap preche dans le désert, m ap pale dans le désert, bon, mwen m si ke m gen lòt bagay pou m regle, gen lòt kote k ap tann on nonm pou kapab evolye byen. Comme disait l'autre, ma patrie c'est là où je me sens bien correct, en paix. Definitivman, e konsa l ye. Paske sa n ap viv la, pa gen anyen a wè a peyi. Tout moun se tèt yo y ap eseye jere. Nan sans sa, Alfred Micanor, John Joël Joseph, René Monplaisir. Mesye, nou gen eksplikasyon pou n bay peyi a. Je reprends. Alfred Micanor, John Joël Joseph, René Monplaisir, nou gen lajan peyi a nan men nou. Ke sou Privè a la, lajan asenisman. Alfred Micanor, John Joël Joseph, René Monplaisir. Mesye, ou wè peyi sa a. Ann pran yon poz, n ap tounen. Boukante la. Pandan 1 an tranzisyon an fèt la, ekip Tèt Kale a pa janm ebranle. Poukisa? Se paske menm de moun ki t ap kritike Michel Martelly oubyen pouvwa Laurent Lamothe, koripsyon, koripsyon, otomatikman yo jwenn de plas anndan pouvwa a, yo bliye tout bagay yo te konn di nan radyo yo. Pa janm gen ankèt ki mennen vre sou depans ki te fèt. Dayè se palman an, Youri Latortue, ki nan objektif pou l prepare 2022, l ap evakye de moun sou teren an, li moute komisyon anti-koripsyon an, ki jodi a, malgre tou, rapò sa a rete nan tiwa. E men kisa k vin pase? Pandan ekip tranzisyon la tèt kale pa o pouvwa a, gen de nèg ki tou pwofite ap fè bras. Enben, lè nèg ap fè bras a goch, bras a dwat, èske w panse Michel Martelly pa okouran? Wi, Michel Martelly gen de eleman denfòmasyon. E sa k di an, malgre w nan pouvwa a, ou pa menm ebranle l. Dayè, youn nan bagay ki fè m, ki plis choke m, paske m pa t gad kanaval nan televizyon, se yè, lè bagay la kòmanse pale anpil, m ale sou YouTube epi m ap gade de twa, m ap gade Roro Nelson. Roro Nelson ap monte Boston, mwen jwenn yon kout fil de imigrasyon ki di m, men yo kenbe Roro Nelson la, monchè, misye nan sitiyasyon difisil, misye te gen yon manda dèyè l, yo genlè ap tou pwosede a arestasyon Roro Nelson. Kounye a, lè moun nan ban m enfòmasyon an, li te 11 è. Li di m, men Henry, m pa kwè w ap gentan vini non, paske manda a nan wout l ap rive. M di, monchè, mwen Kafou, ban m mete sirèn, m ap fè yon jan pou m rive kanmenm. Mwen Kafou, m Kòt Plaj. Mwen kite Kòt Plaj, mwen rive ayewopò a. Lè m rive ayewopò a, yo di m, oke, ret la, paske manda a pral vini, misye anndan. Mwen fè midi, 1 è, 2 zè, manda a pa janm vini. Danton Léger pa janm voye manda a. Misye anndan, wi. Lapolis pral sèlman met men sou misye a manda a. Depi yo jwenn manda a, ap tou arete misye. Manda a pa janm vini. Manda a vin vini jis a 3 zè. Nan manda a, imajine w, li te, m kwè se te nan mwa de desanm, wi. Desanm oubyen novanm, je ne me rappelle pas. Ak bagay la fèt le 12, manda a date le 24. Lapolis di men non, men fon erè. E pa, se pa erè yo fè vre. Mwen sot Kafou mwen menm, moun nan di m, a ou p ap gentan vini non paske manda a nan wout. Mwen kite Kafou, mwen rive a midi, mwen fè 1 è, 2 zè, manda pa janm vini. Pakè te sou blòf nan dosye Ronelson. Pakè te sou blòf nan Ronelson. Jodi a, menm chèf pakè sa a ki se bon zanmi un journaliste bien connu, Jean Monard Metellus, menm pakè ki te sou blòf nan dosye Ronelson an, ebyen se menm Ronelson sa a ki jodi a sou tèt on cha k ap joure Jean Monard Metellus. Nèg ba epi mwen wè nan rèv mwen an, gen eleksyon k ap fèt, Michel Martelly kandida alaprezidans, epi mwen m leve, m benyen, m met rad sou mwen, epi m pran liy, epi lè m rive m wè m fè kwa sou Michel Martelly pou mwen, kòmsi on rèv konsa m ap kouri leve. Paske m konn sa yo rele peyi. Sepandan, gon gwoup de moun ki deside se misye pou yo vote. Gon lòt gwoup ki chita lakay yo, gon lòt gwoup ki te chwazi Mirlande Manigat. Misye vin prezidan pandan 5 an. Lè misye vin prezidan pandan 5 an an, 7 fevriye 2015, non, 2016, misye remèt pouvwa a bay palman an. Palman an chwazi Jocelerme Privert. Èske se vre pandan 5 an Michel Martelly an te gen anpil koripsyon, te gen anpil gabji, te gen anpil ka, d'autres cas ki te rive e ki te kapab atire atansyon lajistis sou nesesite pou ke yo kestyone pouvwa Tèt Kale a? Bon, pouvwa Tèt Kale ki vin pa yon pouvwa kounye a, ou ka pale de rejim, paske la nèg la se yon dezyèm manda. Pandan grenn ane Jocelerme Privert fè a, gen de moun ki te anfas Michel Martelly ki byen, ki vin nan bèchon jwaye, a petèt pa nan bon bò a. E lè yo nan bon bò a, y ap fè silans. E de fèt, gon bann nèg ki te konn kritike pouvwa Michel Martelly a, pandan pasaj pouvwa tranzisyon an, yo fè silans paske yo tout ap byen mennen. Èske pouvwa de tranzisyon an, li te vini pou l te kapab korije erè oubyen pou l te kapab ramne a lòd yon ansanm de deriv e de dezòd ou de ka de koripsyon ki te genyen sou pouvwa Tèt Kale a? Non, se pa sa yo te vin regle. Misyon yo se te fè eleksyon, men pandan y ap fè eleksyon an, yo pi fò ladan yo tou pwofite jere tèt yo. Èske Michel Martelly se yon nèg ki pa konn Ayiti? Michel Martelly konn Ayiti. E l pran san l, li pran tan l pou l chache konnen chak grenn moun anndan peyi a ki anfas li. Michel Martelly genyen de eleman denfòmasyon e dayè, misye genyen de moun anndan bwat Leta a ke l mete e ke moun sa yo ba l de rapò prèske chak tan oubyen chak jou, si w vle, de tanzantan, sou fonksyonman de moun ki nan sosyete a. Lè w gen yon chèk anndan Leta, oubyen lè w gen de kontra anndan Leta, y ap konnen w gen de kontra anndan Leta. Lè w gen de afè w ap mennen Leta, Leta ap ba w mwayen, y ap konnen kanmenm. Apa m toujou di, mwen travay nan Leta, petèt chak moun ap di, men kot misye ap travay? Li pa janm di kibò. Ou ka chache konnen. Men m pa janm pa di ke m p ap travay nan Leta. Men, sa ka rive gen de moun ki pa travay. Sa ka rive gen de moun ki bay de moun yo. Kounye a, mwen met manda Interpol dèyè Ronel Nelson. Ban m di nou yon ti bagay, gon blòf pou n pa bay tèt nou. Peyi a, gen yon bann moun ki panse ke yo ka blofe de moun. Blòf la pa egziste. Sa m pral di w la, men verite li aswè a. Pran yo. Ou wè chak grenn Ayisyen k ap fonksyone la a? Chak grenn Ayisyen k ap fonksyone yo se yon swit Miki nan nivo pa yo. Genyen ki kache swit Miki an, genyen ki ouvè swit Miki an. Sa k ta di jodi a, yo ta site non Anthony Dumont nan on koze timoun 11 an. Gon bann lòt ka konsa tou. Kit se direktè k ap itilize de moun. Kòmsi chak moun gon betiz oubyen gon mas betiz anndan l. Chak moun gon mas blòf anndan yo. Pandan 5 an ou fè w ap kritike Michel Martelly, pandan 1 an gon ekip nèg tou k fè bè yo. Jodi a, pèsonn moun, e sa k fè, petèt mwen, grenn avantaj la se ke je suis un livre ouvert. Tou louvri. Feyte l otan de fwa ke w kapab. Gen de bagay aswè a m pral di nou la a, n ap resi konn reyalite peyi sa vre. Chak grenn moun anndan sosyete an ap chache jwenn avantaj yo. Peyi an pa gen enmi vre. Se kibò pou m mye pozisyone m pou m fè lajan pa m nan. Tout moun dèyè lajan nèt. E menm moun ou wè ki nan katye popilè k ap soufri petèt y ap pale nan non yo an, se paske yo poko nan yon pozisyon pou jwenn lajan an ki fè yo pa jwenn lajan. Nou se yon peyi ki fouti e m di l plizyè fwa deja. Ann pran pa egzanp Gabriel Fortuné. Gabriel Fortuné te depite, li te bloke Sweet Micky ki t ap vin di betiz. Jodi a èske Gabriel Fortuné gen enterè? Non. Lè Gabriel te bloke an, se te le Gabriel Fortuné fougueux, le jeune Gabriel qui croyait quelque part fòk gen otorite k pou ramne a lòd, men jodi a, menm Gabriel sa vin estime se yon peyi lòbèy, li tèlman wè de bagay devan l, sa fè kounye a l antre anndan sistèm nan. Kounye a li di. Micky, peyi w se pou ou, kale dada w jan w vle, fini kanaval ou 2 zè, 3 zè, kèlkeswa lè a. Sepandan, le problème c'est pas Martelly. D'ailleurs, il l'avait dit, m te konn di betiz konsa, se paske pa t gen otorite. E jodi a, misye pwouve ke Kestyon otorite anndan peyi sa l fini avèk li. Poukisa? Misye etabli yon sistèm anndan peyi a kote li demantle tout sa yo rele estrikti politik. Li gen yon fèy nan men l li pa ka li l. Onorab senatè. Lekòl pa fè. Se tout. Mwen m pa vle ke nou wè kesyon Michel Martelly an la. Se yon sosyete ki an degringolad. Malerezman, se nan sa pou jodi a, On nonm ou gen pitit, on nonm ou gen fanmi. Se sa k di. Pandan n ap fete, n ap enjoy, n ap pran plezi nou. Pandan n ap enjoy, n ap pran plezi nou. Vwazen sou kote a li menm, La République Dominicaine, m kwè yo sot fete 173èm endepandans yo. Se sa yo sot fè yo menm. Sa vle di pandan nou menm n ap trip la, yo menm y ap fè lòt bagay. Sa vle di ke jodi a, mwen m konsyan ke a yon nivo oubyen yon lòt, nou kontribiye pou ke peyi a konsa. Paske m si ke gen de bagay pou nou te fè, nou pa rive fè. Men nou pa nan moman pou n ap, jodi a, m ap envite chak moun, se pa Martelly pou wè. Wè dola a ki 70 goud la. Se gad tèt ou chak jou. Di, kisa m pral fè jodi a pou m fonksyone? Paske Michel Martelly l konfòtab nan sa l ap fè yo. E se nan sa l ap fè yo jisteman ki te fè de li prezidan. E se menm estrateji an l ap itilize pou ke li rive genyen eleksyon yo an 2022. Dayè, Jovenel Moïse, pou anpil moun k ap di Jovenel te dwe montre ke misye pa, se li k prezidan, e pa vre. Dayè, e sa k fè jisteman misye fè lòt bò a, li fè l Okay. Se sa k fè se Okay menm. Nèg yo fè kanaval la. Paske Pòtoprens, li pa t ap gen tout maj de manèv sa a. Li fè l nan baz li. Kote l gen majistra Gabriel Fortuné. Kote l genyen Hervé Fourcand. Li gen Jean Marie Salomon. Li gen Gabriel Fortuné. Li gen tout apareyaj li. Sa vle di misye alèz, misye konfòtab. Men, si w okipe misye, m ap ba w manti w echwe. Jodi a, la sèl chans tik sa yo pa egziste ankò. Misye demantle yo pak an pak. Misye demantle sa yo pak an pak. E pandan peryòd li a, li etabli yon sistèm de negosyasyon, ban m ma ba w, bay lajan agoch adwat, e montre moun tou men ki jan yon nèg chèf. Li fin prezidan, pa egzanp, sitiyasyon ekonomik difisil, l ap pèdi kay agoch adwat, li fin prezidan epi l montre w ke li konstwi yon kokennchenn vila. Li di men ki jan moun chèf. Non sèlman l fin fè tout sa yo pandan 5 an, li etabli pwòp pouvwa l kounye a, Jovenel Moïse, e ke l di w li menm kanaval pa l la ap fini a 2 zè. Li menm montre Jovenel, monchè, tu n'es rien, absolument rien, je suis encore le président. Jodi a, si gen de moun ki pa gen kapasite pou konprann, dans cette salopriture, dans cette, kèt, ekspresyon fò, non, m pa ka rale sa. Dan sa nou ye la a jodi a la, si w panse kòmsi se nan fè polemik a Michel Martelly ou pral rive ladan l, ou fouti. Parce que qu'est-ce qu'il est en train de faire, le fameux Martelly? Il est en train de préparer sa campagne. Ou wè jan misye pral la, 2022, oubyen nan eleksyon 2021 yo, misye pral fè yon radmare ankò. Paske moun ki devan an, k ap danse a Sweet Micky, l al jele avèk yo, moun sa yo se nan sa yo kwè yo menm. E misye lanse mesaj la. Lè misye lage ti mizik sa, sa k pa konn Micky, men Micky. Epi lè moun yo reponn, misye di, e mwen reponn oubyen lòt moun yo? Moun yo di, se jounalis yo n reponn. Misye ap fè disip. Et d'ailleurs, il est si clair. Tout moun ki te sou cha yo, pa gen youn non ki te met men, tout t ap danse, tout t ap pran plezi yo, tout t ap enjoy tou. Sa vle di ke le carnaval, karnavalye, karnavalyè yo, ann imajine, ann imajine senpleman ke yo te 200 000, 300 000, 400 000, y aksepte kanaval la, y aksepte sa k ap di yo, yo kuit ladan l. Gen de medya ki te la k viv li, ki enjoy ladan l, ki fete ladan l. Tout moun sa yo se de potansyèl votan yo ye pou Michel Martelly. Dayè, depi kèlke tan nan peyi sa a, lekòl edikasyon pa vle di anyen, il est si vrai. Non sèlman chak zòn fè kanaval pa yo, yo pran 3 jou kanaval la, plis mèkredi lèsant. Èske w konn jodi a gen anpil lekòl ki fèmen pòt yo? Èske w konn demen, bon se jedi yo fèmen, pa vandredi a pou wè. Èske w konn bann lekòl, m sot nan lari a m pa wè elèv prèske. Lekòl, ledikasyon, bagay sa yo pa vle di anyen nan peyi a. Kijan lekòl pral vle di yon bagay lè w gen yon nèg ki senatè de la Repiblik pa two santral, ki se sekretè le Sénat de la République?